Hello, byenveni sou channel mwen. Mwen kontan paske w la, paske w ap gade m. Mèsi si w swiv mwen, si w te gad plizyè videyo. Mwen kontan nou tout la. M te vle di nou, mwen chanje non channel la. Anpil nan nou konnen channel la te rele Blan Ayisyen. E konsa m te kòmanse channel la. Te gen yon istwa m te bay pou sa, ki fè mwen te chwazi non an, men mwen vin chanje l, epi mwen pral di nou poukisa. Pitit mwen leve nan dòmi. Men ban m di w, yon bagay mwen pa janm vle fè, se pou mwen ofanse moun, sitou Ayisyen. Mwen fè channel la paske mwen vle montre moun Etazini ke Ayiti bèl, ke lang nan bèl, manje a bèl. M gen anpil moun k ap swiv mwen ki pa konn vre Ayiti, paske tout sa yo wè se nouvèl Etazini, ki pa bay vre istwa, ki pa bay vre imaj. Men m kòmanse jwenn kèk kòmantè k ap di m yo pran ofans akòz non an, paske blan fè Ayiti pase anpil mizè, blan franse yo, blan Etazini yo, lòt nasyon toujou fè Ayiti pase anpil mizè. Epi lè yo tande non an, sa ap toujou raple yo de move moman nan istwa Ayiti. Sa fè mwen pa wè l konsa, men mwen pa vle ofanse moun tou. Mwen just chwazi pou mwen chanje l. Kounye a, mwen bay channel la rele Ayisyen de kè. Mwen menm, mwen pa t fèt Ayiti, mwen pa leve Ayisyen, men mwen gen 8 an ap ale vini Ayiti. E ou ka di m mwen p ap janm Ayisyen, ki se yon verite, men mwen pale kreyòl, mwen marye avèk yon Ayisyen, mwen gen yon gwo kominote ann Ayiti. Epi si toutfwa peyi a vin bon, e la m pral rete, nou deja gen tè la, m te kòmanse bati yon kay, bandi pran tout sa. Se yon long istwa, men mwen kenbe Ayiti nan kè m kòm peyi pa m, e m renmen kominote ayisyen anpil. Mèsi paske ou tande sa m ap di a, ou konprann, epi m swete chanjman non an pa deranje, m swete tou premye non m te bay la pa ofanse, pa deranje nou. Mèsi anpil.